lèzòm. Antouka, ann pran dosye Mackenson e pastè Mackenson e si lapolis ap fè travay li, yo sipoze arete Mackenson an Ayiti. Si lapolis ap fè travay li, pastè Mackenson sipoze nan prizon. Tande byen, moun pa dwe w. Moun pa dwe w pou ap rele, o wi, ou dwe madi wi, ou dwe mèkredi, ou dwe jedi, ou dwe 3 mwa vandredi. Bon mezanmi, bon mezanmi, bon mezanmi, kote, mezanmi kote dezòd, mezanmi pou Ayiti fini nan eta sa, mesye. Mesye pou Ayiti fini nan eta sa. Pou pastè Mackenson ap rele moun ou dwe 3 mwa, ou dwe kòmsi ou dwe yon mwa, ou dwe kot, bon mesye ki koze sa mesye. Voice sa map jwenn nan dimanche zen. Men mesye ki koze sa? Moun yo al legliz yal priye, ki kòm yal chache gras, yal chache benediksyon, kounye a pou yon vakabon ap mande 50 goud, m pa bay pwoblèm. Fò bay yon 50 goud, fò bon bagay. Men kounye a, se kote misye ap mete w la, Mackenson vini mwen, chen sal. M pral flite tout anba grenn ou la kòm vòlè visye. M te ka kite w, non, ou la pou dimanch. M pral flite tout anba grenn ou vòlè. On peyi, on peyi tout moun grangou ladann, ou pa konn kote ou pral manje, kounye a pou ap kanpe pou di moun yo, fòk legliz la kouvri. Hein? Fòk legliz la kouvri, sou non ti pèp la k tou grangou, yo pa menm konn kisa yo pral manje lè yo sot legliz la. Yo pral lakay yo, yo pa menm konn kisa yo pral manje. Ou menm kòm vòlè, ou sou chè w ap vòlè kòb moun. Epi leta ap gade w konsa. Kounye a pou leta ap gade Mackenson konsa nan figi moun. Pou leta pa di Mackenson anyen. Pou yo pa fèmen vye legliz misye ankò. Pou yo pa fèmen vye legliz Mackenson nan ankò. On pakèt bann ti malerèz ou pran yo, ou dwe kanmenm, ou dwe 2 mwa wi. Ou dwe 3 mwa wi. Hein? Ou dwe 3 mwa wi. Ou dwe 4 mwa wi. Hein? Ou dwe 13 mwa. Mesye, mesye la fin du, mesye Ayiti fini vre mesye. Ou dwe 3 jedi, ou dwe 3 samdi, ou dwe 4 dimanch, ou dwe 5, 6. Mesye Mackenson, mesye Mackenson sa ranse anpil a moun mesye. Mesye peyi a fini wi mesye. Peyi a fini tout jan wi mesye. Kounye a pou ap gade yon, kòm, m pa rele misye pastè, m rele misye yon vòlè, blofè, k ap mache ranse nan figi moun. Mackenson ranse anpil monchè. Jèn gason, al chache yon travay pou fè monchè. Ou pa ka chita ap ranse a moun konsa monchè. Oh ou dwe 4 jedi, ou dwe 4 vandredi, ou dwe 4 samdi. Bon mesye, bon mesye ki dezòd sa mesye? Epi leta kòmsi leta pa wè videyo sa? Epi leta pa wè videyo sa kounye a se mwen nap joure pandan map jwe yon ti mizik izo. Kounye a la izo a Mackenson kiyès ki pi bandi? Reponn mwen. Izo a Mackenson kiyès ki pi bandi la? Izo pi bandi ke Mackenson wi. Menm si, menm si, Mackenson pi bandi ke Izo wi. M wè Izo konn ap ba polis kòb. Ale mesye ale, nou pa fè misye anyen, kite misye ale. M wè videyo sa yo. Men mesye, Mackenson, Mackenson son, Mackenson son bandi li ye an Ayiti wi. Yo sipoze arete Mackenson kòm vòlè wi. Li pa ka fè sans mesye. Ou pa ka Ou pa ka ap rele de twa malerèz tout moun yo tou grangou, yo pa konn kisa yo pral manje, o wi ap mande o wi ou dwe 4 samdi, ou dwe 4 dimanch, ou dwe 4 madi, epi leta pa wè sa. Epi leta pa wè sa pou yo fouke Mackenson nan prizon. Nou chita la nap gade Mackenson nan je kap vòlè kòb peyi a, nou pa di anyen. O sè sa, ou dwe 3 samdi wi, fwa peye l wi. Ala kote nèg yo fè, ala kote nèg yo fè kòb fasil mesye. Antouka banm fè 3100 moun kanpe flat, yon madi, antouka banm fè 2 kout, banm fè 2 kout, banm fè 2 kout woze. Trè enpòtan. Ok, Loulou Klass, mèt cho, ouvri kò w kale kò w. La banm fè 2 kout woze. Mika Jean Paul, raboure yo. Mika Jean Paul, tout sa k pa sou men yo, mete yo sou men yo, raboure yo. Mesye, mesye, mesye nou wè bagay, nou wè bagay Jovenel Moïse pèdi. Mesye nou wè bagay Jovenel Moïse pèdi. 7 17 m gen lè devan m. M gen tan m pale isi a la. Nou wè bagay Jovenel Moïse pèdi mesye. Nou wè bagay Jovenel Moïse pèdi. Pou gon legliz kote tout moun pral priye, kounye a pou nèg ap ba w presyon, ou dwe, m pa nan sòl. Si m te nan sòl m te ka konprann, m pa nan sòl a Mackenson pou m ap dwe. Mackenson di w dwe sa, ou kòmsi ou dwe 3 madi, ou dwe 3 jedi, ou dwe 5 dimanch. Bon, kote w konn tande koze sa yo? Epi misye byen serye, papa. Misye byen serye l ap ranse nan figi moun, epi pa gon moun ki di misye anyen. Menm si m te an Ayiti m t ap bat misye. Si m te an Ayiti m t al anndan legliz la m bat misye. E mwen k ap pale mesye. Si m te an Ayiti m t al anndan legliz la m bat misye kòm vòlè. M pa ka ap ranse nan figi moun konsa pandan yon videyo tout kote la epi leta pa di Mackenson anyen. Lè madi retwo, men m twò anraje nan madi retwo a, men pandan m twò anraje nan madi retwo a, antouka dosye Mackenson nan m ap jwe misye la dimanch zen, Mackenson la pou dimanch zen. Madi retwo 3100 moun, ann kite Mackenson la, n ap kite Mackenson, n ap kite Mackenson pou dimanch zen. Ay la, la m pa ka manyen misye jan m manyen misye a la, nou konnen se madi retwo, madi retwo a m pa twò frajil, m pa twò move. M pa twò move. Antouka leta, fòk nou zonm avèk Mackenson. Si nou arete vòlè, arete vòlè a. Pa ka pran moun pou enbesil monchè. Nan kot sak gen la moun ap dwe a. On peyi moun grangou ladann, ou konn kisa w pral manje, w ap ba moun presyon. Oh fò legliz la kouvri. Ala kote nèg yo ranse. Ala kote nèg. Bon kounye a la menm si m ta ba pèp ou Yeshua presyon, zèl kachap. Fòk nou banm zèl, fòk nou, m pa janm fè sa isi a non mwen. M pa janm ti grangou, m pap janm grangou nan vi m ankò. Lè m te raz a, m tap jwe nan djaz. Lemond konn sa. Lè afè m pat bon, m te mizisyen. Lemond konn sa. Antouka, rapid, rapid, e dosye k ap mache la, e dosye k ap mennen, dosye Natacha, m pa twò fin manyen l, men dosye Natacha se yon dosye m kwè m te fin avè l. E dosye Blondedy a tou se yon dosye ke m te fin avè l, m kwè m te gentan pran l. E m pa t gen tan dimanch lan, paske madanm mwen te gentan kouri vin chache m, fò l fete, fò l pran plezi l, m pa gen pwoblèm. E ti dosye sa yo, se ti dosye n pral manyen, e dosye Lova Mix tou, e vye afè pa nou, Lova Mix ki deklare, tande byen, tande byen mezanmi, sispann tiye Lova Mix, ok. Sispann tiye Lova Mix. E bay Lova vag. M di nou sa klè. Bay Lova Mix vag. Dènye pawòl mwen Lova di a la m renmen anpil. Lè moun ap fè djòlè ou gon milyon dola. Konbyen kòb Lova gen? E menm jan avèk nou menm ki fou pou Blondedy, m pa kont nou. Se menm jan avèk moun ki fou pou Florence, m pa kont nou. Men 2 medam sa yo, yo fè bè yo sou nou. 2 medam sa yo achte kay sou nou. 2 medam sa yo, lè Blondedy live, l ap fè djòlè l vann 100 mil dola krèm, 200 mil, ki kòmsi ki ann santi nou nou menm. Pandan ou menm k ap jwe pou Blondedy a la, menm 30 dola w pa gen sou akawont. Konprann byen sa m pral di a la wi. Ou menm k ap joure pou Blondedy, li pa menm konnen w. Ou menm k ap joure moun pou Florence, li pa menm konnen w. E gade pou wè Deborah gen dwa mouri la, Florence pa t menm konn Deborah. Pou moutre w byen wi. Konsa tou Florence te ka konn Deborah. Pou moutre w byen. Sa vle di medam sa yo, se kòb y ap fè sou nou, nou pa konn sa. Medam sa yo se kòb yap fè sou nou. Nou menm kòm enbesil, m se Blondedy Nader, m se Flo Nation, nap ranse nap fè djòl nou fè kim pou granmèsi. Pandan Blondedy ap okipe D-Perfect, pitit gason l. Poukisa tout fanatik sa yo, moun kap jwe Blondedy yo, li pa janm rele nou, kòmsi m pa konnen, li ka fèl m pa konnen. Li fè yon gwoup chat, yon gwoup chat. Pou l jere tout moun an Ayiti k ap ede l yo, moun Brezil, moun Ajantin k ap jwe pou li yo. Konprann byen sa m pral di a la. Pou moun k ap denigre Lova Mix yo, m kwè nan vi a. Ou wè madanm mwen la, m renmen madanm mwen anpil. Ou wè madanm mwen, m renmen l anpil. Ou wè madanm mwen? Toutotan m pa alèz, lè m moute la m pa ka fè yon vye kraze. Jakòb, afè pa m. Ou wè madanm mwen? Toutotan m pa ka moute la, lè m moute la, men kraze, afè, o mesye, ou wè sa a? Jou madanm mwen fè m sa, m tou kite kay la. Afè m moute la, m sot nan m sot nan studio m la, m ap pran plezi m, m moute m men kraze, nenpòt lè l ye a, e pou sa m gen w nan kay la la. Pou m kraze w lè m vle. E pou sa moun gen fanm nan kay. E pou sa m gen fanm mwen nan kay mwen menm. M kraze lè m vle, afè pa, oh m fatige, non, pa janm di m sa. Jou m ta moute anlè la, oh oui chérie, oh je suis fatiguée. Pa janm di m mo sa. Ou fatige, Mete m jan m ye a. Ti bagay mwen, ti kilòt mwen trè bèl, depi m parèt m tou desann li. Trè enpòtan. Depi w gen fanm vrè, ou kòmsi ou wè fanm ap dòmi avèk gwo bout pantalon, ou pa gen fanm non. Mwen m de m moute la, e jan m renmen nan wi frè. Jan m renmen nan. De m moute epi m tou bay bèf mwen. Mwen menm papa, m tou bay bèf mwen wi papa. De m moute anlè a la frè, m tou bay bèf mwen wi. Ban mwen jan pou l ye a la. Pa deranje m, pa oh oui chérie je suis fatigué. M ba madanm mwen defi di m mo sa a. M pa kont nou tout ka fè klan nou, nou tout ka goumen, men balanse klan an, balanse l pou n wè, kòmsi èske m gen kòb? Pou kòb m wè Blondedy ap fè la, èske m fè l pandan m ti fanatik Blondedy? Pou kòb m wè Florence ap fè a la, èske m fè kòb Florence ap fè a? Èske kòb kolèj pitit mwen peye? La m pa gen pwoblèm. Men tande, ou se fanatik w ap jwe moun pou Florence, w ap dòmi sou yon kabann pinèz. En pinèz vin anvayi w. Lè w ap dòmi pinèz prèske pase nan pati entim ou. Nan kay w ap dòmi an, li tèlman sal, li chaje pinèz ladan l. Konprann byen sa m pral, m tande byen. M te ka nan klan tou. M te ka nan klan mwen k gen pi gwo cho. M te ka nan klan, m ap jwe moun pou Blondedy. Men tande byen, sa ou wè m ap mouri pou cho sa a. Men m p ap mouri pou moun. M p ap mouri pou klan. O wi m nan klan entèl, m ap joure Florence. M pa gen anyen ak Florence pèsonèl. M pa gen avèk Blondedy pèsonèl. Se atis yo ye e sak fè m pale de yo. M tou di sa la. Blondedy Florence se pa pèsonèl. M pa konnen yo vre. M pa konnen yo. Men kòmsi jan m wè nou pran Love Amix lan la, nou vle pou n ap tiye Love Amix. Li pa fè sans. Tout moun gen san. Si nèg la pa alèz yon kote, l al yon lòt kote pou l alèz. M pa kwè. Nèg yo tèlman fè l mal. Nèg yo tèlman fè l mal. Se pou sa. Ki fè sa rive nèg yo? Gason ret gason. Mwen menm yo rele m Jimmy Danger. M se yon gason. Sa trè enpòtan. Sa vle di mwen menm, m pa gen foli. M fè reklam ni pou Florence, m fè reklam ni pou Blondedy. Depi yo voye l ban mwen, m pran l. M te ka pa pran l. Men m p ap travay pou medam sa yo. M p ap travay pou medam sa yo. M pa ka vin fè gwoupi Florence malerèz ki n ap travay nan kòmsi nan yon vye otèl kokorat la lè m fèk antre isi. Se nan yon ti otèl Florence t ap travay wi. Lè m fèk antre isi la, lè m vin jwe nan bakòp. Florence se nan ti otèl li t ap bese leve wi. Bon kounye la mwen menm Jimmy Danger, kounye la m pral vin la vin jwe moun pou Florence. Kounye la mwen menm Jimmy Danger, m pral vin jwe moun la pou Blondedy. De malerèz, de madivin sal, lè yo te nan fè madivin yo m te konnen. Bon kounye la m ta mwen menm Jimmy Danger kòm gason. Kòm gason, m t ap vin la vin nan klan la, vin jwe moun pou moun. Nou t ap ri m anpil medam. M ta gen foli, m pa gen kòb, m tou di nou sa. M pa gen kòb ni Florence, ni Blondedy. Kòb moun sa yo m pa bezwen yo. M pa bezwen konnen, e pa peye yo pa peye m gen sa. M se yon gason k ap fè cho isi a la. Isi a m pa nan achte figi moun. Nou pa nan voye monte pou moun. Men lè nou wè moun sa yo k ap joure moun pou moun nan, fanatik Florence, fanatik Blondedy, pandan nou tou grangou, nou se fanatik Florence. Nou tou grangou, nou se fanatik Blondedy. Pandan n ap joure moun pou Blondedy a la, n ap joure moun pou Florence, pitit nou pral lekòl. Menm yon goud nou pa genyen. Pandan Blondedy gen kòb kolèj pitit li. Pandan Florence gen kòb kolèj kouche, kòb timoun sa yo kouche la, pou y al nan kolèj. Ou menm k ap jwe pou Florence lan, menm yon vye machin ou pa gen. Ou menm k ap jwe pou Blondedy a la, menm yon vye bekàn ou pa posede. Men tout kòmsi tout espwa nou se joure pou Queen nan. Gen moun la Florence pa konnen non. Gen moun la Blondedy pa konnen non. Kounye a wap wè ti dam sa k mouri a la. Kòmsi li mouri pou 2 tou syèl. Li mouri pou fanmi l. Lè w gade Deborah ki te fè gwo deklarasyon, m te tèks li wi, m di retire sa w mete a. M te tèks li. Paske li konn pale avè m, li te renmen m. Li tou ap rele m Jim Jim kòman w ye, m tou di kòman w ye cheri. Li te renmen m. Kòmsi pa bagay pou fi a gason. Li te renmen tanperaman m, m se yon nèg ki funny, li renmen m. M tou pale avè l. Lè l poste bagay Blondedy a, w ap m di al retire l. Ou se yon timoun. Retire kò nan sa w ye a. M te di l sa. Lè l poste bagay sou Blondedy, bagay w ap m di al retire l Deborah. Ou se yon timoun. Sa w ap fè a la, Florence ou la pa menm konnen w menm. Li menm rele m kon lè gon bal a Mazura. Li rele m, e se mwen l mande vip wi. Pou montre w wi. Pou montre w Deborah pa t konn Florence vre. Florence ap jwe nan Amazura l rele m wi. Li di m Jim, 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 ou ka fè m jwenn 2 vip? Pou montre w wi. M te ka fè l jwenn li vre. Pou montre w si l te moun Florence vre, li pa t ap text m pou l ap mande m vip. Sa vle di Florence t ap fè yon jan pou l ba l VIP. Se sa n pa konprann nan. Gon pakèt moun k ap joure pou moun yo pa konnen. Yo pa konn ni Florence ni Blondedy non. Men pou foli sou moun, pou gen foli byen a moun, w ap joure moun pou moun. Tande byen, mwen m pa gen pwoblèm a medam sa yo. Medam yo fè sa yo vle. Medam yo fè sa yo vle, m pa gen pwoblèm avè yo. Men afè bagay moun ap joure moun pou Florence, pou Blondedy a la, nou sal anpil, nou santi, nou sal. Paske Blondedy pa konnen nou. Anpil nan nou Florence pa konnen nou. Ti dam sa k mouri la pou detwi l. Debo yon jèn timoun 20, 30 konbyen tan ki mouri la. Mwen m grenn pwoblèm m gen avèk Blondedy, yon timoun mouri, yon timoun mouri, son timoun li ye, son timoun li ye, pa ba l enpòtans sa. Afè mete rad wouj w ap danse, ou vin parèt trè lèd, trè raz, kokorat. La e mwen k di l. Son timoun li ye. Son timoun ki gen foli byen a Florence. Florence pa menm konnen l menm. Men lè w moute kòm yon granmoun, kòm yon granmoun, li te ka moute l fè pwomosyon, men lè w ap danse w ap fete, rad wouj sou ou, kòm si w kontan, e bon, tonnè, ou konn sa m di w, e pa ou k manje l vre. E pa ou k manje l, e nan foli sou moun, epi n ap peye sa n pa fè. E konsa wi, Blondedy ka peye sa l pa fè. Ou pa ka moute vin danse fè grimas, on vye bounda, on bò, on bounda a dwat, on bounda a goch, w ap moute w ap voye bounda w pou granmèsi. Li mouri, li mouri nèt. E w ap mouri tou. Nou pa etènèl, mwen m ka mouri demen maten la. Nou pa etènèl, nou ka mouri demen maten la. Se yon grenn pwoblèm m te ka lè Blondedy. Ou pa ka fete nan lanmò moun pandan w ap mouri tou. Nou tout ap mouri, pa gen bagay nan pran pòz la. Pa gen bout fè isi a la. Nou tout ap mouri. Lè paw la gen dwa poko rive. Nou chak gen lè pou nou mouri isi a la. Men m pa gen pwoblèm, yon moun ou ka renmen Blondedy, ou ka renmen Florence, m pa gen pwoblèm a sa. Pandan nou renmen medam sa yo, medam yo ap fè kòb sou nou, medam yo achte kay sou nou, medam yo fè biznis sou nou. Pandan nou menm wi, lè mwa rive la menm kay nou nou pa ka peye. Pi fò nan nou ap dòmi kay moun. Pi fò nan moun la gen foli, m se Flonetchen, m se dit, kay moun nap dòmi. Pandan medam sa yo ap achte machin pou fanm, koulè ap gade yon Blondedy la kap okipe yon timoun. M te di nou sa deja. Reklam ou wè Blondedy, premye reklam, m te di sa m panse blag. Premye reklam Blondedy fè, D-Perfect ladann wi. Reklam pou shake, bay shake bon gou, bay lèt sa. Kap di, chikola, kagel, chirel. D-Perfect te nan reklam sa wi, timoun wi. Kounya kounya pou wè li plas a Blondedy wi. D-Perfect te nan reklam, ka chikola, kagel, chirel humm. D-Perfect te la wi. D-Perfect te nan reklam sa kòm timoun wi. E D-Perfect ki di, chikola, kagel, chirel, e D-Perfect ki fèl wi. E D-Perfect ki fè pati sa wi nan reklam Blondedy a. Chikolak, kagel, chirel humm. E D-Perfect wi kounya wè Blondedy pran D-Perfect kòm yon timoun wi. Alò di tande byen, pandan nap jape a la kòb Blondedy ap pase nan D-Perfect ap okipe timoun, nou menm gen foli sou moun nap jape, nap dòmi sou pinèz, nap dòmi sou ranyon. Menm yon bon dra n pa gen. Oh m se Flo Nation wi, m se, m se, m se, m se Flo, m se, pandan nap di m se Flo a, menm yon vye, menm yon vye kabann nou pa posede. Nan pwoblèm si wè Blondedy ka pran timoun ki te nan reklam. Premye reklam di m di w Blondedy fè a, D-Perfect te ladan l wi. Chikolak, e e e D-Perfect di sa wi. Chikolak, kagel, chirel, humm haa. Antouka pèp ayisyen, pèp ayisyen nou pral kriye. Nou pral kriye anpil paske poukisa? Nan foli sou moun, nan foli byen a moun, men pwoblèm peyi a. Nan fo men pwoblèm peyi a la, nan foli byen a moun, oh wi m se Flo Nation, oh wi m se Blondedy Neters, m se dis, m se dat, pandan nou grangou. Nou tout grangou. Pandan n ap detripe Love Amix la, m pa kont Love Amix, tande byen, mwen menm, m p ap vin la vin jwe Love Amix, m p ap janm fè sa. M kwè nan vi a, ou gon fanm k ap maltrete w, w al chache yon lòt fanm. Ba Love Amix vag, misye gen dwa pa fè l byen jan pou l fè l la. Kòm yon gason, e si m te gason, mwen Love Amix, m t ap rele Florence, m di Florence, yow, nou p ap travay ansanm ankò paske w pa vann mwen. Yon bagay senp wi papa. Yon bagay senp. Si Lova te yon gason, li t ap rele Florence, yo Flo, m pa renmen avè w non cheri, m still renmen w menm love la, men nou p ap ka travay ansanm ankò. W al kote w renmen an, w al fè kòb. Paske pa la e pa klan l ye. Mwen m pa nan klan isi a la, e mwen k ap mennen isi a la. Pa gen nèg ki ka fè sa la. Yon madi 3300 moun. 3400, e mwen k ap mennen ti a la. Sèl mwen ki ka fè sa la. E pa wobo non. E pa wobo k la, e moun k ap gade mesye a la. Antouka, biznis sa, li pa fasil. Li pa fasil, ou pa konn wè tout nèg ap joure, m se nan menm klan ap joure. Men, lè konsa m ap ri nèg yo. E dyaspora enpav, afè pa nou, dyaspora enpav mèt cho, ouvè kò kale kò. Men m ap gade nou k ap joure kounya k ap goumen. Pandan nou tout te rayi Jimmy Danger. Ay, nou tande byen, mwen, medam sa yo, m pa gen anyen avè yo. Gason ret gason. Flo chérie, nou p ap travay ansanm ankò epi m fini. M gen vi pa m, m gen afè pa m pou m fè. Si se Blondedy k ap bon mwen, m fè Blondedy. Paske m fè sa k ap bon mwen. E gason m ye. M pa masisi mwen menm. E konsa m ye. E konsa m ye. Lè m pa t nan djaz ankò, m di djaz m pa ladann ankò. W ap wè kay ki fè tout nèg renmen m nan kay. M di nèg yo mesye fè sa k ap bon pou nou, m ap fè sa k ap bon mwen. M se grenn nèg la, demen la m ka jwe nan kay lè m vle wi. Paske mwen ak kay, m p ap di fè l mal. M di nèg yo mesye fè sa k ap bon pou nou. Jimmy Danger ap fè sa k ap bon pou li. Menm love la m di w renmen nou. M di w renmen nèg yo vre. Nèg yo pa fè m anyen. Se yon bagay konsa l ye, pa bagay kòmsi al fè klan, al fè ti bagay masisi yon bò, aprè. Non! Gason rete gason. Yo rele m Jimmy Danger. Antouka, e dosye Blondedy a, Blondedy se yon granmoun ti bòt. Afè bagay Blondedy w ap gouye konsa, e m kwè si e bòz ou te pran, fò w fè yon kanpe sou bòz la Blondedy. Non, sa trè enpòtan. Yon fanm tankou Blondedy, ki gen timoun w ap grandi, ou pa ka vann bounda w konsa. Ou pa ka vann bounda w ki fini konsa. On vye bounda ki pa pou ou. Bon kounye a la, bon kounye a la si chyen sa te moude bounda Blondedy mezanmi. Bon pou moutre w wi. Bon kounye a si chyen sa la, te hak li mòde bounda, bounda te ka pete wi. Chyen blan sa w k ap pede pase nan kay la la. Bon kounye a si chyen sa, annik teke bounda Blondedy la, bounda tou pete wi, nan men nou la. Chyen sa kap pede pase nan videyo a la. Kounya si chyen sa annik pase bò bounda, li mòde bounda, bounda pete nan men nou. Kounya nou pa wè gon boul kap desann nan bounda Blondedy. Sa vle di bounda mande retouch wi. Si Blondedy pa fè retouch nan bounda lap pèdi bounda wi. Men pwoblèm peyi a. Kounya si Blondedy la pa rale kòb la poul fè retouch nan bounda la, ap gen gwo koze isi. Gen gwo koze isi wi. Si Blondedy pral fè retouch menm la Florence. Florence ap fè retouch nan tete a la. E yo dim Lalane fè tete l tout. E yo dim Lalane. Lalane fè tete l tou wi. Lalane fè tete a tou wi. Lalane fè tete l tou wi. Pandan ou wè Florence sot fè tete a la. Lalane tou fè tete l tou wi. Lalane di li pap tonbe pou ti jwè non. Oh Lalane fè tete l tou wi, men gwosè tete towo a kounya la wi. La nèg ka souse tete Lalane wi. Lalane di l pap pèdi pou ti jwè non. Lalane fè tete l tou wi. Ay trè enpòtan monchè. 3200 moun kanpe flat nou mardi retro 7:35 aprè sa n pral lage. Antouka Lalane Lalane fè tete l tou. Lalane di li menm li pap pèdi pou ti jwè, Lalane fè tete l. E dosye k vin jwenn mwen wi. Lalane men gwosè tete towo a wi. Kounya se bounda l rete pou l al fè Sendomeng tou wi. Antouka medam sa nou pa gen anyen avè yo. Nou pa gen anyen a medam sa yo. E Blondedy fò rele sou kò w. E ou se yon granmoun kannay, a laj ou gen foli. A laj ou gen foli demwazèl toujou. Ou se yon granmoun kannay. Si e bòz ou fimen, si e dwòg, sa w ap fimen an fò w kanpe sou li. Ay bòz, bòz, bòz t ap fè w slow, li pa t ap fè w sa. Ou melanje bòz la. Blondedy melanje bòz la, paske pa gen yon manman 2 pitit, 2 bèl timoun konsa, pou chita pou ap gouye. Se sa k pral rete pou yo. Nan lekòl yo pral fawouche yo. Gade manman w k ap gouye nan yon videyo. Men fò w ka rele sou kò w. Si e fimen w ap fimen, fò w poze sou fimen an.